gade kò l ap grate l. Bon m grate pou ou. Ay! Woy, pa danse m, oh! Si m konnen m te mache yon mizik pou ou. Ah, monchè, m ap nève sou ou, wi. M ap nève, vye m pale w, pale ansanm avè m, pale ansanm avè m, m ap nève sou ou, wi. Je t'aime. Oh, moi aussi. Non, di de lè pou di mwen frè m. Èske w mouri oubyen ke ou rete nan baz la? Ok, ban mwen ti tan pou m reflechi. M ap reflechi? Ban mwen ti tan pou m reflechi. M ap pote tèt mwen ba ou. W ap pote l wi, non, e la pou di l. Sa w di w ap di l la. Konbyen tan sa ap dire? Deklare. Ban mwen mwa. Li sa pale tenten kounya. Bay kaka mwa sa li sa pale m la menm. An tout tan nou fè nap chache misye an epi pou nou bal yon mwa ankò hein kòman sa. Yo sa ou pete je oubyen ou kase yon pye w oubyen ou entegre nan baz la sa kap pi bon pou ou? Kesyon sa klè pou ou pou reponn. Yo, wè isit la tòg, isit la yon sèl fason l fonksyone wi. Dèyè yon semèn y ap ba w tòg. Se sa m ap di w la, epi kaka k ap fèt wi. Semèn nan pa bon mwen gen ti aranjman fò m fè yo. Bon sa remèt misye zam nan. Non, m pa oblije banm zam. M ap tounen m ap tounen. Bon sa de wa nan moun ou te banm fon ou te banm fon yon travay. Yo, Miss Talè. Yon semèn mennen misye ban m la. Manti w ap vini! W ap fout vini! Ou ap chache w fè w fè kaka kounya w ap vini. Ebyen nou gen foto misye n ap siyen non misye bagay kote nou jwenn li. Bal tèt. Nenpòt kote m jwenn li fann tèt li. Bal tèt li ye. Bal tèt li ye. On semèn aranjman. Bonswa. Oh, kòman w ye? M anfòm. E bon, sa li bòs la cheri? Oh. E bòs la, eh? Ou pa di m sa non. Kòman w ye bòs la? Anfòm cheri. Ou pale m anpil de ou, wi. Anfòm, anfòm, la m poze. Ok. Sa bèl vre. An nou poze. Gen lontan depi n ap tann ou la, wi. Se vre? Ya. M te gen yon ti difikilte kounye a anvan pou m vini, paran m ap ban m pwoblèm. Vrèman? Di bon sa n pa ka pèdi tan non, byen nou tou ale cheri. Ay ou n t ap tann la. Se vre? Wi. Ok. Ok, babay. Ya, ou konn kiyès m ye deja, m p ap fè konfizyon avè w. Papa, ou renmen fi a twòp. Cheri, ou konnen m te anvi wè w. Woy, gade l. A monchè cheri. Woy. Cheri bebe. Oh, ou ki ta prale al sis konsa. A cheri, gade l. Woy, m renmen wè l konsa lè l gade l. Woy, ban m manyen la mwen. Oh, bebe. Papa, cheri. Konsa. Kanmenm mwen m fon ti gade w byen. Oh. Sandal sa pa janm fini. Ou konnen m renmen lè l nan pye w wi. Kanmenm mwen gade l. Woy, pa m fè gwo gason, w ap vin pi sexy. Sa fè lontan m pa t wè w, gade l. Oh cheri, konsa menm ou te di Magda pou l fè yon ti eskize gen anpil kichòy ou pa di l. Pa di m anyen menm. Ah cheri, konnen m t ap. Ah bon. Woy. M t ap di w. Ah, oh, ou pa vle m manyen w. Je t'aime. Oh, mèsi, moi aussi bébé. Oh cheri, ah men ou konnen, n ap rankontre yon lòt lè, m kontan anpil wi dèske w di m je t'aime jodi a. Sa vle di ou renmen m anpil la, pa vre? Wi, m te rele w pou m te ka di w ke m renmen an. E vre, mèsi. Oh, men vire non m di w mèsi. Mèsi tande bebe. Mèsi anpil tande. Yon lòt fwa epi lè fini. Fò n toujou kontre pou n toujou pale wi. Epi m pa renmen lè m kontre ansanm avè w e kon estil sèlman w ap plede fè a. Fò w pale a fi a. Si w renmen yon fi anpil, fò w pale avè l, pa vre? Wi. Ebyen, kòm ou te di Magda eskize, n ap rele Magda, pa vre? Wi. Rele Magda. Je t'aime. Mèsi anpil bebe. Rele Magda non. Je t'aime. Rele, gade woy, je t'aime nan fò w pa ka rele Magda? Je t'aime. Oh, Magda! Je t'aime. Kot Magda? Magda ou mèt vini kounya wi. M wè nèg la pa ka rele w. Ou pa wè Magda? Woy gade. Ou wè sa m kontan anpil wi jodi a. Jodi a kè m kontan wi, li di m je t'aime, li di m li renmen m wi. Nèg la renmen m anpil wi, ou pa wè? Oh, li di m je t'aime wi, m kontan sa wi, kè m kontan jodi a wi. Depi w wè m ap pale avè w, depi w wè m kontan, w pa bezwen konn sa m ye. Wi, m kontan. Ou anvi ale cheri, epi ale non. Oh, konsa ou pa menm di m w ale. Bagay regle, pa vre? Men ok, jere m a papa m, tande? Pitit, m gen zen pou ou. Bon mwa, mwen, bon sa, ou di w gen lanmou, ou pa gen lanmou pou mwen vre? Hein? Ban m yon mwa m ap pote l ba ou. Ou mèt ba misye 15 jou nan li menm. M pa t ap bay mwa menm. Ah, mwen mwa ladan frè m. E sa, kan ou ka sou tèt ou frè m. E sou tèt ou dò. M pa t ap bay mwa menm. Te jou. Se konfime wi. Men, men, misye deyò la mesye. Bon, depi maten, timoun sa yo, yo sòti. Bon, kounye a nan lè sa l ye la, yo poko ka antre toujou. Hein? Men, yo tonbe nan lib. Dat m konnen m ap pale yo, avan yè m ap pale yo, m di yo pa sòti. Bon, men kounye a, men gad lè l ye, yo poko parèt. Mwen m pa p pran tèt kase pou moun, e yo konn nou sible nan zòn. Mwen m pa p pran tèt kase pou moun. Sa genyen? Oh, eh. E jan w tande a wi, yo di m yo kidnape Top la. Ki Top? Top se ki Top se ki Top? Yo kidnape l? Konsa m tande. E pa se manman li te sòti. Papa, yo al avèk sou moto wi, yo met yon sachè nan tèt li wi papa. Kisa w di? Popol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 o. Papa, e pa e danse w ap danse papa. Ki bagay ou di? Ki kidnape ou di? Ki, kòman ou wè yo fè l? Papa, yo al avè l sou moto. Kòman yo al avè l? Hey, bon, pa konnen sa m pral di ak nèg la. Bon, Zigi vin la, Zigi pale m. Zigi pale m, Zigi di m li gen yon kay Sendomeng. M al dèyè kle a, m jwenn kle a. Dimanch ti nonm nan ta pral pati. Oh, Bondye papa. Epi al mande l non, mande l nan ki zòn. Black. Premye fwa m vin la m fè tout tan sa m pa wè yon fi pase la a menn. Ah men yon sèl bagay k ap domine m la a menn se paske Hans prale andeyò menn. So ou konnen kòman nou ye deja menn ke misye plis sponsorize nou menn. Ke misye prale andeyò la a menn. Yeah menn sa vrèman domine m. Nou pa konn konbyen tan misye ap fè menn. Li p ap rete menn, depi l chonje krèy la li p ap rete. E sa k fè fò n chèche nouvo met la pou li pandan lòt bò a n ap di l gen nouvo moun l ap enterese vin pi rapid. Bon mwen men e misye m vin tann la k ap pase k ap di m li pral pase la menn. Li te di m li t ap pase la. Bon se sa k fè mwen m vin la wi sa m pa t ap vin la non menn. Ebyen antouka n ap tann li menn. N ap tann misye menn. Ya non l p ap rete monchè l p ap rete depi antèman an fini l ap vini. Ou kwè sa menn? Wi l p ap rete monchè. Pou misye pa pral ede papa l travay. A wè misye ap vin pale li met kò nan mouda wòch li vini ankò wi menn. Sa k pou di w menn? Si papa l pa tou fè l travay tè menn, chanje bèt. An ti k ap travay la menn. Ou fou menn. Yo, m poko al andeyò non menn. Fò m fè yon ti kout al andeyò a misye yon lè menn. M pa konn kòman papa misye fonksyone menn. Fò n ta fè sa yon jou vre wi menn. Fò n ta fè sa yon jou. Trè bèl okazyon pou n te al a nèg la tou wi menn. Paske nèg la gen moun mouri menn. Nou te sipoze al avè l wi menn. Men yo, nou pa t motive menn. Non, ou konnen. E misye di nou l prale, l pa di nou pou n al avè l tou. Bon, nan kote m nan e pa li ki te pou di pou n al avè l. Non men l te ka di nou sa e zanmi l. Antouka, n ap tann li. Se pou entèvansyon pou n fè. Nan ki zòn? Ou pa t ka pase nan komisarya? Yon entèvansyon n ap fè, yon entèvansyon pou n fè la wi. Ebyen lapolis. Ebyen wi e sa l ye wi. Bon Mèrina Jezi, bon Mèrina si se dlo w ap bwè, bwè dlo Mèrina, bwa rèd nan dèyè. Ki bagay! Papa sa pral fè, papa sou ki fè y ap touye l wi papa. Ebyen ki sa pou m fè? Ebyen entèvansyon pou n fè yo fè a. Ebyen ki entèvansyon? Nou pa ka kite nan men nèg yo konsa, anben lapolis pou nou ye. Anben, ann ale non, ann ale, di m sa pou m fè, oryante m. Ann ale, ann ale. Oryante m. Oryante m. Ann ale, ann ale. Ann ale. Yo. Gad m ap pale, gad m ap pale. Frè, frè, nèg yo vini yo pran mwen. Nèg yo pa fè anyen. Epi pè a. Se kounya m konprann. Non, pa manyen m, kounya m konprann. Nou vle tiye m vre. Ou wè kounya ou di yo te kidnape m. Sa vle di nou vle fini avè m. Pa vre? Non, papi. Sa vle di n ap bay manti. M konn poukisa ou menm se nèg ou bezwen pran. Papa, sa w ap di konsa? N ap fini avè m vre. Non, papi, non, papa, e pa konsa non. E ban m di w kòman bagay la ye. Nèg yo pran m y al avè m nan baz la. Lè yo rive, sa w konn nèg yo di m? M di nèg yo, enben, ban m rele papa m se kòb nou bezwen. Konbyen kòb bagay? Nèg yo di m non, se pa bagay kòb k ap regle la. Se bezwen yo bezwen m pou m entegre. Menm, e menm nèg ki pran m yo, menm nèg ou te Nèg ki te pran foto w, bagay. Kounya nèg yo, tout alè y al avè m nan baz la, se pou yo ka enkli m nan baz la. Yo mande m pou m enkli nan baz. Kounya yo ban m yon mwa de refleksyon. Yo di m yo ban m yon mwa pou pou m reflechi lakay mwen epi y ap tann mwen nan baz la. Pou m mennen tèt mwen ale nan baz la. Ou konnen papa, dimanch si Dye vle ou deja pran pi la, dimanch si Dye vle pou m ale. Degaje w, fè m pa wè w, ban m pye w. Ret 5 an antre nou. Ou pa wè sa papa ale paske se nèg yo konnen m ap pati. Nan lapolis m ta pral la wi. Non, nan lapolis papa, lapolis pral kot nèg sa yo ye papa. Kòman? Sa w ap di konsa, ki bagay lapolis A men se li, se li nou gen ki rete kòm kò legal pou nou. Ey, lapolis pral antre nan kò bandi pou ou papa. A men se li, se sou kont yo nou ye. Lontan kidnaping te konn fèt an kachèt, kounya e gran jounen, ou pa e gran jounen yo kidnape moun kounya. Oya, bon m di w yon bagay, kòm tout bagay gentan kòmanse, kle kay Sidonm nan gentan nan men tòp la, dimanch si Dye vle. Ban m pye w, ban m pye w. Bon, fò n ale tou. Ase, m konnen Nay ou pa vle ale non poutèt ou menm. Ha, mwen, m pa nan rans non. Ay, lavi nou an danje. M pa ba w manti mwen menm. Ah, m fin voye l la wi. Bon, men sa pou nou fè wi menn. Paske se kòmsi tout bagay pral manke misye nèt la wi. Oh, misye ki tèt nou la, e li k souf nou mèt ou. Oh. E li k gen lajan. Ah, monchè. Kòm ou konnen li pa prale pou l pa kite kòb nan men nou. Ou konnen depi bagay nou pa fonksyone menn. Bon, m panse misye p ap fè erè sa menn. So n ap tann pou n wè. M kwè sa. Pa kite bagay nan men nou avan l ale. N ap tann misye la menn. Se sa k fè fò n degaje nou pou met nouvo moun nan baz la. Bon, menm si m pa konn misye t ap pase la, mwen m pa t ap vin la jodi a. Poukisa? Paske yè m te ale nan yon ti pwogram menn, epi dòmi m ye la. Kounya la, e ti dòmi m t ap fè men. Kounya ou kite denyè lè bon 4 è di maten pou w nan pwogram. 5 è wi. Ok frè m, antouka. N ap tann li menn. Ok men, n ap tann misye lè misye pase la pou nou wè sa l ap di nou menn. Mwen kote gen kèk bon ledi la, Ya menn. Men kò nou. Ou te konnen. Li te konn tout bagay. Ou wè nèg la, chak mwen wè nèg la pa ka di mwen non. Sa l di w? Ok, gade kite chak mwen li zwit, je t'aime. Sa sèlman wi. Epi, pa menm konn sa vle di je t'aime lè mwen di non. E sa wi, ou pa joli. Bon, gade, li prale. Anpi lè sa ou konnen, mwen te bagay la pou ou. Sa fè m plezi anpil. Men sèlman, ou pa di m anyen vre non. An serye, m serye. Gade, chak mwen li la, je t'aime. Vire sèlman l ap vire, l pa di m anyen pitit. Lè sa, djòl pale mawozo l ye. Ou konnen nou jere lapawòl pitit, ann tou ale pitit. Mawozo l ye. Ann ale. Ak men bòs la wi men. Sa sou ale. Sa ap debwat wi la. Isi. Bòs la. Anfòm? Ou pa ka pase yon kouran la, ou pa ka chita, fò chita bòs la, fò chita, kote w prale, fò chita. Gen chalè la, mesye la. Sa k gen nan baz, sa k gen nan baz. Yo konnen se. Nou gen bòn nouvèl wi. Pandan nou chita la n ap tann ou la menm. Paske ou te di nou prale menm, nou te fè yon ti vin pase la pou n tann ou. Bon koze. Bon m te menm panse ke ou te gentan ale. Non, bon ou konnen m pa t ap janm ale, m pa ba nou baz nou. Non, e sa m konnen. Pandan n chita la menn, nou pase yon bèl ti limena la menn. Yo, trè anfòm. Sa k pase? Nou pran nimewo l wi menn. Nou jere l deja? Nou pran nimewo l. Men nou pa gentan pale anpil. Wi. M panse avan m vini, tout bagay ap gentan mache. Tout bagay ap gentan mache menm monchè. Oh, ah monchè, ou konnen nou pran tan nou menm. Sa m ta swete w pa fè twòp tan. Pa fè twòp tan. Se love la mwen m vin ba nou, m p ap tèlman rete non paske moto a gentan ap tann mwen devan la menn. Amen. E paske m pa vle ale san nou pa konnen, m pase ba nou love la. Ok, bòs la, anpil respè menn. Lage men, m avè gen pawòl pou m di nou menn. Alo. Ok. Yo, sa w konnen? M kòman bay yo ye deja, ou konnen m pa ka ale m kite baz konsa menm. Gon bagay m t ap pase m te ba nou e lè nou vin nan menm li frennen m nan pòchon m pa gen nou menm. Ou konn sa w ap fè? Al lakay la ou mèt gad anba zorye a, w ap jwenn sa m kite pou nou an pou nou jere baz nou. Pa gen chalè non menm. Jere blag ou a pa. Wè, ou konn sa deja bòs la. On love wi. Ok. Kèt mesye. Depi wè bòs la rele Mavenn sa, e kòb wi l al ba li. M ap gade m wè si Mavenn sa ap di m anyen. M ap gade m wè ak ki nèg m ap viv vre mesye. M ap gade m wè. Se nèg yo genlè gen pwoblèm tèt y ap jere m wi. Pou l ap al bay Mavenn kòb, se akote l oblije rele l? Hum. M ap gade pou m wè. Ay. Ok men. Wi. Nou pral kraze baz wi la. E bòs la nou t ap tann, bòs la pase l ale la. Wi, m pral la. E sa misye sot di w la? Yon bagay li ki di pou m al jere pou li men. Li pa di kite pou m jere pou li. An pasan, li pa kite, li te, yon kòb li t ap kite pou nou, li bliye l lakay li. Li di pou m pran nan al lakay li a pou m pran l tou. Anba jere l lakay li, kite l menm pou m al pran l. Ah, ebyen ok man. So, pa bliye non, 50 50 wi papa. Ou deja, bon, ou konn kijan l ye deja menm. Ah, ok man. Epi gon bagay pou m jere pou li, pou m jere bagay la pou li, lè l vini pou l jwenn tout bagay jere nòmal. Ay konn bòs la, nou pa ka ba l manti menm. Ebyen ok man. Ann kraze baz wi frè. Kraze baz la tou man. Hey mèt la! Se konplo nou! Sa w fè la? M ba l ti pipi. Ti m ba l. Ah!